W ap bale, bè? Wi, m ap bale. M ap vini, m ap pase deyò la, paske patnè a rele m la, m pral jwenn misye devan la menm. Kisa? M sa ka jou yè swa. Bon, m sa ka jou. Ale m t ap fin bale lè epi tou pou m al jwenn ou anndan pou byen netwaye. Pou m al jwenn ou pou byen netwaye ankò? Wi. Oh! Yè se nenpòt 50 minit m fè wi. E pa vre ou pa. Kòman e pa vre a? Ou pa gen bal ou pa sa se. Oh, m gen 50 minit cheri ou di konsa m pa gen bal. Ou konn sa pou fè? Ti sòs pwa. A m fè sòs pwa. M pa fè sòs pwa mwen, ou konnen m pa itilize bagay sa yo. Ok, men sa m pral fè pou ou. Ou konn sa m pral fè pou ou? Ou pral nan mache a. Pandan ou pral achte bagay, ou mèt achte yon valè grenadya, w ap fè yon ji grenadya. Pa fè l twò dous non, ou konprann sa m vle di w la? W ap fè l demi dous. Epi pou Mal mal konsa, ou pa ka achte yon ti sòs pwa? Non, m pa sòs pwa cheri, m di w achte yon ji grenadya. Sòs pwa pi bon cheri. Sòs pwa cheri. M pa itilize sòs pwa monchè. Sòs pwa. Epi nan kòt ou bagay la bagay, sa w ban m fè sòs pwa. Ou byen netwaye bagay la chat la. M ap poze l poze w cheri. W ap fè yon bon ti manje jodi a la, bagay sa ou konnen mwen menm. Ou konn kiyès ki rele m. Ebyen ok, m ap vini talè. Ou wè men, m ap achte sòs pwa cheri, fè yon bon ji grenadya mwen m di w. Ebyen rèd ou rèd konsa ou pa ka achte menm yon ti sòs pwa oh. Cheri m pa renmen itilize bagay pwodwi chimik sa yo, grenadya yon bagay natirèl li ye pou mwen. Ou pa konprann sa m vle di w la. Enben pa gen pwoblèm. Kòm e ou menm e madanm mwen m genyen fè w plezi, m pral achte, m ap achte yon sòs pwa. Ebyen ok. Sèl sa, aprè pi gwo plenyen. Non, m pap plenyen. Pa gen pwoblèm. Depi w ban m bon sèvis. Pa gen pwoblèm, m ap vini. Ok. Kilè l ye la? Kilè l ye la? Wozo a sòti. Ban m rele yon lòt ti zanmi m la pou ka byen netwaye m la. M tèlman anvi. Fèmen wozo a. Alo bebe. Kòman w ye? Ou byen? Mwen m pa nan pil pale ansanm avè w. M bezwen w kounye a la. M bezwen w kounye a la. Yon ti plimen m bezwen fè la. Kounye mari m pa la. Li pa ka ban m bon sèvis. Yon ti plimen m bezwen la. Ah, fè vit. M ap tann ou kounye a la. Ok. Dakò. Oh, bebe! Jan m te anvi wè w. Oh, antre, antre. Mesye, ou konnen manzè banm anpil pwoblèm la menn. Fanm nan di konsa e m pa pase swa. Yè swa m fè nenpòt 50 minit pou yon moun pou l di konsa m pa pase swaf li kounye a la menm se sòs pwa l voye m al achte. Kouzen! Ey! Sa m wè m pa ka pale, al lakay ou a pridan. Poukisa? M di w sa m wè m pa ka ale w di m poukisa. Ale pou wè. Poukisa Plima? On tan m ap pase mwen wè mwen wè kouzin mwen k ap pran nèg anndan kounya. Wi madanm mwen wi. Oh bon m di w li menm w ap di m madanm ou m pa konn madanm ou. Sa w ap fè la monchè? E sa m rayi avè w la mawozo yo di w kwa m wè madanm ou ap antre anndan on nèg kounya. Lè nou tripotay konsa. Bon mwen anbrase yo bo wi kouzen m gade wi. Li te di m li gon frè l k ap vin kote l la depi yè oswa l di l ap anbrase l konsa. Ok, ann ale pou wè. Ou gen dwa epi m ap byen viv la li bezwen vin kraze fwaye moun nan. Ou gen rezon tande. Ok, ann al gade. Poukisa w pa ann leve ann al gade? M gen yon moun m ap retann la, m gen yon patnè k ap vin tann mwen la, m ap tann li la, sa fè m poko ka al lakay. Ann leve al gade. Men yo anndan toujou, yo poko soti non. M pa kwè. Ou pa kwè? Madanm mwen pa pran bagay konsa. Ou gen rezon, mawozo. Gade. Ki vle di lakay la ou vle m ale, pa vre? Ann lakay la m wè l ap antre a nèg la kounya. Talè m gon moun k ap tann mwen la ijan la menm, pase m poko ka al lakay la kounya. Ki moun k ap tann ou? An men eseye yo gentan soti. Ban m eseye rele madanm mwen. Pa rele l monchè, sa w bezwen rele l fè? W ap fè l, w ap fè l sispèk, pa rele l. Alo. Alo bebe, kòman w ye la? Mwen byen wi, e ou menm? Sa k regle menm? Ou nan lari toujou? Bon, m ap vini talè wi cheri. A kilè w ap vini? Monchè, m t ap vini bò zòn 3 zè a la, m ap oblije vini avèk 5 è paske patnè a poko janm di m anyen. Ebyen ok bebe, ok dakò. Kisa w ap fè la menm? Kouche m kouche wi bebe, ou konnen m ap tann ou. W ap pran plezi w? M kouche, m ap tann ou. Figi mawozo a, yo di l yo di l yon bagay.